sèmante l pap tonbe. An pawòl. Mwen tann dat sa a ou mete m chita la, ou gon reyinyon w ap fè. Kounye a men lanjelis fin tonbe, m poko ka al lakay mwen toujou an pawòl. Madanm pa okipe w, m te di ap gon ti lamanjay. Anben w pa konnen poutèt tabak la w ap pran yo pa vle, Enben m ba yo kafe. Ou mazora yo pap bwè lanmou. Enben m pa ka pa pran tabak mwen non kòmè. M te ba yo kafe yo pa t bwè, enben sa w konnen k pase la. Jodi a m ap ba yo ji chadèk ape! Ape! M ap ba yo ji chadèk. Madan Pawòl, ou pa konn anba kè? E pa ti gason ton ti baye a? Tan l visye. Depi grann mwen fon kafe yo ba li, tout tan l poko wè pen l, kenbe gode a la nan. M ta renmen l vin lakay mwen. Pou m ba l kafe pou l pa bwè l, pou l kenbe gode l. M t ap di enben konpè w te dwe mache a pen w nan pòch ou. O o. M di respekte sa. O o. Sa e visye sa? E madanm, pou vin lakay mwen m ba w kafe, poutèt m pa gen pen w kenbe gode w la. Men tou si baye pa ba ti gason sa manje. Ay visye sa. O o. Te respekte. Ay visye. Ay visye. Ti moun men tou si baye. Bonswa, Ton Simaye. Mezanmi konpè. Bonswa la sosyete. Bonswa timoun yo. Kouman nou ye? Mezanmi al pran chèy, pran chèy pou Ton Simaye, pran chèy, pran chèy. Konpè, vini konpè, vini, vini. Mezanmi gade vye konpè m nan. Mezanmi konpè. Dat nou pa wè konpè. Ah, kò w ap tchoule wi la konpè. Kò w ap tchoule wi. Granmoun pa bon. Mezanmi. Se pa de kontan m kontan non. Dat m pa wè konpè. Men kouman nou ye? Nou la, ban m nouvèl ti gason nan non. Talè, ban m di w. Kòman bagay eleksyon an ye la? Oh, se moun yo m ap tann la. Bagay sa pran tout bouk la nèt wi. Bon ti, tout moun konnen madan Pawòl. Madan Pawòl kandida mesye. Se sa konpè, madanm sa w wè. Madan Pawòl. Ah, mwen bay manje vre. Sa w wè. Non, madan Pawòl, se pa koze pen ak kafe sèlman non pwoblèm. Donk, deja ou konnen nou gen ti pwoblèm avèk kafe a. Donk, konpè, fòk ou konnen tou. Jodi a m te di, e pa sa m t ap di w la, madanm? Wi. M ap ba w ji chadèk a pen. Ji chadèk a pen, madan Pawòl? Wi, a pen. Gade koze, mesye. Mesye, madan Pawòl. Konpè. Tout bouk la nèt, tout bouk la. Yo konnen. Menm moun ki nan kòve yo, se kite kòve, malgre yo y ap sekle tè a. Foumi ap mòde yo, se kite kòve yo prale nan reyinyon madan Pawòl. Mezanmi, mezanmi. Oh, oh, madan Pawòl, se yon bagay ki pran bouk la nèt. Madan Pawòl kandida. Madan Pawòl majistra. Madanm, men madanm la degaje m. Fò m degaje m. Madan Pawòl, se pa de koze non ki gen nan bouk la. Mezanmi, bonswa, bonswa, bonswa. Madanm pa t di moun y ap vini. Chita, chita, chita. Chita. Mezanmi, kòman nou ye? Ah, nèg la, nèg la frape. Se sa, se sa, m kontan. Enben, sa se tout moun nan bouk la ki vini nan reyinyon pou, nan reyinyon pou. Wi, nan reyinyon an. Paske madan Pawòl, fòk ou majistra, bouk sa se nan mòn. E nan men pou ye, m pa t di w moun yo ap vini, madanm. E, sa w di konpè? E vye konpè vre. Tout moun nan bouk la ap vini, tout moun nan bouk la ap vini. Tout moun ki te kòve, se nan kòve yo te ye nan jaden. Yo pa menm gentan chanje bèt yo menm, yo di y ap vini nan reyinyon madan Pawòl. Se sa, se sa, se sa. Avi, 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 avi. Fò m kanpe pou m pale avè timoun mwen yo. Mezanmi, m ap tande nou. Madan Pawòl, kòm nou gentan konnen ke ou prale pou majistra bouk la, Se sa. Men se kisa w ap fè pou bouk la menm? Monchè konpè, jan w wè m t ap pale a, enben se pou rezon sa m chwazi majistra. Lè m ap gade nan bouk la, sa fè mal. Tout moun ap vann vye bèt yo, y ap vann vye tè yo, pou y al nan peyi moun yo. I, mwen m oblije chwazi majistra. Men, kesyon pa m nan madan Pawòl, se pou ti mesye nan bouk yo tout jounen, on boutèy, ti medam yo ap fin vann kò yo, kleren tout jounen ap bwè. Oh, talè konpè, m ka reponn ou dezyèm kesyon an wi. Men w konnen ti kleren an, se yo k fè m vann li konpè, se pa sa? Avi, avi! Kesyon pa m nan madan Pawòl, kòm nou konnen w pral pou majistra, e ou konn moun nan komin yo grangou anpil, sa w ap fè menm pou kantin nan? Bon, monchè konpè, jan w wè m di w la, nou pral mete tèt ansanm avè m pou nou fè konbit, pou nou plante. Paske avan ou konnen m ap fè konbit la, konpè, m pa jwenn yon grenn moun pou vin ede m. Tout moun yo pati al Pòtoprens. Ou pa konprann? Avi, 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 avi. Se sa, se sa, se sa. E pou sa m bay Se sa. E pa sa konpè? Se sa, se sa. Se sa, se sa. Ebyen, nou kontan. Ah, nou kontan. Ok, avi, avi. Kòman? Kòman sa ou pa pran masi a? Ou twò, ou pa pran mwen, ou pap janm ban m kòb pa m nan, e li m vin chache wi. Kòbè pa pale, pa pale kòbè. Ou konnen ti koze pa nou se a pale, ou mèt ale kòbè. Senpleman ou di m ale, m prale. Men lè m tounen vin dèyè lajan m nan, depi ou pa ban mwen, m ap vin ak tout mato m pou m vini, pou m vin fè operasyon m retire dan nwè sa yo k nan dan w. Enben dan m natirèl tou wi kòmè. Pa zòt, pa zòt ap fè pou sa. Hein, ap fè pou sa. Hein, ap pran kou majistra dega. M pa ka majistra pou ap vin manke m dega konsa. Hein? Avi, avi. Se sa, wi, majistra. Ay, derespektan. Non, fò respekte yon majistra. Avi, avi, avi. Ah, gwosè majistra sa. Ban m ranje mouchwa m pou mwen. Ban m ranje mouchwa m. Se sa. Oh, oh. W ap pale de dan m ki pa bon. Sa w bezwen nan dan m? Hein? E derespektan wi konpè. W ap di dan m pa bon. E de tonnè! Kiyès konbrit sa? Gad yon koze. Fèmen, fèmen, fèmen koze w la. Fèmen. Fèmen. Radòt sa. Men mesye o, derespektan wi konpè. Timoun nan ap sòti depi lòtbò avèk yon eskonbrit nan zòrèy moun. Epi ki mòd mizik sa yo? Tout kalite bèl, bèl, bèl mizik ki genyen. Gan mizik Tropicana, gan kontredans, gan petwo. Kisa? Petwo ankò? E pa Petwo Karibe? Bay petwo sa bay pwoblèm frè m. Oh, apa w ale madanm? Oh, bon, jèn yo, yo derape ale mwen menm m pa ale. Oh, petwo wi, konpè yo kite nou pou kont nou konpè. Sa k te di m site non mouche sa? Bay koze w al pale. E sa k te pase nan premye reyinyon an wi konpè. Tout moun te kouri al fè wout yo a konpè ou debòde monchè. Sa w di m la madan Pawòl? Ou debòde, ou debòde. Mwen sa m konnen se te dans m ap pale madan Pawòl. Konpè. Men ki koze sa? Jan w tande a la konpè, ou fè moun yo ale kite reyinyon an. Konpè. Madan Pawòl, bon, kite pri an pran kantik. Pandan m ap vin la, m wè yon mouche k ap pale nan bis la, fòk moun bwose dan yo maten, fòk ak lò yo pral dòmi. Kote m pran tan pou koze konsa, pou m bwose dan maten ak lè m pral dòmi? Oh, men ki Sa se bagay k ap fè moun fèb wi konpè. Men ki koze sa madan Pawòl? Men fò dan w bwose. Non, si m fè sa yon fwa konpè m la pou 3 mwa ankò wi. Kote m pran tan? Men ki koze sa? Oh, oh, ah, konpè. Madan Pawòl, mwen te achte 2 bwòs. M achte 2 bwòs, m achte youn pou mwen, m achte youn pou ou, madan Kòman w fè se mwen pou te bay? Men madan Pawòl, si m ap achte yon bagay, fò m achte pou ou tou, madan Pawòl, m pa moun ki chich. Dan m natirèl, cheve m natirèl, ou frekan anpil. Frekan. Men madan Pawòl. Ou frekan anpil. Bon, ki koze sa, madan Pawòl? Ou frekan. Madan Pawòl, ki koze sa? Se yon bwòs wi m achte pou ou. Ou pa ka ranse avè m konsa, sa dan m genyen? Ok, madan Pawòl, ann fini ak sa. Madan Pawòl, kout farin ou ban mwen an pa ka fè ou pa ban m nan ti lajan w ranmase a la pou reyinyon an non. Konpè, ah monchè konpè, e baz pou nou ye, pa pale pawòl sa pou moun pa tande konpè. Ah konpè, Madan Pawòl, pa gen pwoblèm konpè. Ah konpè, ah sa e vye konpè wi. Ah konpè. Madan Pawòl, m kandida.